N ap di tout moun mèsi, mèsi pou konfyans nou fè Ivy Media, Radio Télé Sud Est Star, e nou pote lakay ou Ivy Media Show Naval. Nan lide pou nou konnen egzakteman kisa gwoup yo pral fè sou beton an. E emisyon sa a, espesyalman, se gwoup k ap sou beton an, ke l te kanaval Jakmèl oubyen 3 jou gra, nou bay moun yo yon ide kòman sa ap ye. Nou gen avèk nou 2 atis, e 2 atis sa yo, se 2 atis ki pase de prezantasyon, se Mary John avèk Ole Toro. 2 mesye sa yo, se 2 mesye, 2 gwo potorik gason ki nan Atmen. Kòman nou ye mesye, nou anfòm? Bon, Emerson, li trè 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 byen, ou ka wè sa, kanaval nou ap mennen, n ap ouvè kò nou. Chanpyon li ankò? Kareman monchè. Monchè, bonswa, epitou m ap salye Ivy Media e Radio Télé Sud Est la. Donk, k ap fè yon bèl travay atè a la, nou satisfè de travay la. Kontinye men, e ou menm kijan sa ye? N ap frape, n ap frape. Alèz, kòman sa ye Mary John? Semèn sa m wè figi a fre, Mary John. M toujou fre menm. M toujou fre konsa l ye. So, Emerson, anpil love pou ou, anpil love pou gwo travay sa. Anpil love pou tout staff Ivy Media. So, m anfòm. Sante a nòmal, depi gwoup la nòmal, fanmi yo anfòm, mwen m anfòm. Ok, nou konnen peryòd sa a se yon peryòd kanaval, depi nou sou plato a, pa gen lòt bagay pou nou pale se kanaval. Kanaval. Ok, lane dènyè, moun, anpil moun te satisfè. Nou p ap di lane dènyè sèlman, sa gen plis ke plizyè ane. Bon, plizyè ane, plizyè ane. N ap satisfè piblik la, n ap bay piblik la e sa yo bezwen an. Yeah. E kòman sante gwoup la ye mesye, nan minit n ap pale, aprè m konnen nou sot fè anpil nay pou nou sòti kanaval la. Bon, si m pa ta di w sante gwoup la yon ti kras ap fatige la nan moman, se pa, se kòmsi travay nou t ap fè a yo pa fèt vre, sa moun yo kòmsi sa nou remèt deyò a e kòmsi n te jis chita epi n leve men nou, nou fè l. Wi, nou ka klake dwèt nou tout sa yo fèt vre paske se yon kesyon de abitid, men fòk mayo a swe, fòk mayo a mouye, fòk swe yo bay, fòk moute desann yo fèt. So, m ka di ke nou anfòm wi, men yon ti fatig, nèg ap dòmi ta, paske nou sòti nan studio pou kanaval la nòmal, nou antre nan live, e n ap prepare moral. Nou kòmanse live la la? Nou kòmanse live la deja. Ah, m pral jwenn yon ti bagay nan live la. Ok, mesye, ane sa a, kanaval la rele Gabèl. Gabèl nou bay. Gabèl nou bay. Poukisa tit sa a? Èske l gen nan tèks la reyalite sosyopolitik? Ban m bay Djemèl kòmanse epi mwen m ap fini. Ok, Djemèl. Bon, gabèl nou bay. Kiyès w ap bay gabèl konsa, Djemèl? E pa nou pa bay gabèl non, nou bay Ayisyen bay gabèl. Ayisyen bay gabèl. Otorite yo bay gabèl. E gabèl nou bay, tankou, fò m di w sa, e lè nou di GNB, lè n lage sig la, tout moun al atann li kòmsi se lòt sa w konnen an. Men e pa sa. Se gabèl nou bay, sa vle di se vid nou bay yo ki fè ke kòmsi like, e koripsyon vin konble. Ou konprann? Tankou imajine w gen yon eta de sitirans ki gen deyò a la, ki fè nou soufri plis. Ou konprann? Men nou menm nou pa gen ankenn lòt bagay pou n al enspire dot ke kòmsi like sa k ap pase nan milye a. Ou konprann? Paske ou gon sistèm politik la menm ki pa itil ou anyen ke fè jenès la, ke toufe jenès la, ou konprann sa mwen di w la, e nou menm nou pran l nan men yo konsa. Ou pa dakò ansanm avè m, n ap pèdi plis frè nou, plis sè nou. Gabèl nou bay pase. Si n ap fè yon leve kanpe, fè yon leve kanpe nèt. Si w ap bay vag, bay vag nèt. Si gon revolisyon k ap fèt, yon revolisyon nèt. Fè l nèt, fè l nèt, pa fè l a mwatye, pa kòmanse batay sa epi tou, prou, sa kraze, epi tou, fò moun yo aprann konn kijan yo batay. Anndan kanaval ak mennen w ap jwenn tout sa yo nèt. Sa vle di, pandan n ap di w e gabèl nou bay ki fè nou eta sa tou, nou tou di w, e si n pa fon jan kale je nou, sistèm sa l gen pou l antere nou. Ou konprann? Se gabèl nou bay. Se ti ansèy nou k bay li, yo pran l. Ok. Mary John. Pou m fè yon ti peze sou sa frè a sot di an, imajine w yon bakòp lapolis ki la pou sa menm pa ka alèz nan blòk Matisan. Li pa ka alèz nan Site Solèy oubyen nan yon ta de zòn ki cho. Lapolis la pou pwoteje sèvi, se yon fòs legal. Ki ta dwa pou lapolis pa ka alèz yon kote? Lapolis ap kouri pou bandi. Ki ta dwa pou yon atis ap pase pou l pa alèz? Ki ta dwa pou yon pèp, pou moun Matisan pa alèz nan Matisan? Bon, e la ou fèt, e la ou leve. Ki ta dwa pou nan Jakmèl gen zòn nan Jakmèl ki pwoblèm pou m pa ka alèz ladan l? Pou pa ka pase ladan l. Yeah. Sa gabèl lapolis bay, gabèl leta bay, gabèl nou menm nou bay, si n t ap kenbe yo pote yo ale, gen bagay ki pa t ap janm rive fèt. M panse peryòd kanaval se yon peryòd konsa, e atis yo toujou pran revandikasyon pèp yo, met sou do yo, epi yo fè l pase, e bravo pou sa mesye. Nan kanaval la ane a m wè nou, bon pa ane sa, men pandan plizyè ane, chak ane nou manyen pati sosyo-politik, sa ke moun ap di tou ba, nou menm nou oze di l byen wo. Byen wo. Ok, e kòman sa ye mesye, o nivo mereng lan nan radyo, o nivo nan klèb yo, kòman sa kòmanse ye pou tout moun. Bon. Dife pran tout kote. Tout kote kanaval sa woule dife pran. So, m pap di pa gen lòt gwoup ki sòti non. Men sa k sòti yo fèb. Men e kòmsi tou, epi tou genlè, si gen lòt tou konnen yo pa nan depatman tou. Egzakteman, paske la nan moman mwen ki bon, mwen ki bon ou bouje tout tou. Ou bouje tout tou. Frè, m pap ba w manti, m konnen gen pakèt nèg la ki gen bèl plim, ki ka frape deyò a, pa gen pwoblèm. Men fòk yo pa t kite m gentan lage. Depi m gentan lage, si w te gentan lage, yo fin tande w. La kounye a la m fin lage, ou poko soti, ou pa bezwen soti. Annik kite kanaval ou pou lòt ane, wa mete Wa met sou sa, 2021, wa met 2021 ladan pito. Men atè a la frè m pap ba w manti dife k pran. Ni nan radyo yo, ni sou beton an, pa gon kote. Tankou yè m ap moute lakay mwen, pa gon kote ou pase, nenpòt ti bagay la w tande, e ak moun nan k ap jwe brother. E pa konbinezon non. Sa vle di ke moun yo renmen pwodwi a. Travay la fèt frè, travay la fèt. Yep, yep, dakò. E pou m sot, nou sot konfime l la, nou te nan show Don Babo a nan Sidès la. Dife pran. Mwen menm map mande kot moun sa yo te ye. Sa di ke pèp, yo ouvè ling nan? Yeah! Ou konnen, ou konnen jan djaz la peze lou, ou konnen jan radyo a tire lwen, ou konn sa. Ou son gwo radyo tou. E sa m pral di w. Peze lwen. Gen de zòn, se premye fwa map tande yo. Wi, non, sa e vre. Kote map premye fwa. Mòn dè komisè. M pa konnen. Moun yo renmen djaz la, men yo poko janm gen chans wè nou. Bon, nou menm si n ta jwenn posiblite pou n ap mache jwe nan zòn sa yo, Se pa lajan. Se lanmou an ki enpòtan pou nou. So se sa, but, yo, m pap ba w manti, mereng nan ap fè wout li, but, men premye fwa m renmen yon kanaval Atmen depi lè l ap monte. M pa janm renmen kanaval, m pa janm, mizik Atmen an swa, m pa janm renmen l depi lè l ap monte. M renmen l aprè. Men kanaval sa, m renmen l depi lè l ap monte. Ou kwè pa chak ane ou di sa yo? Non, m pa di sa chak ane. M kwè nan sa m di a. Ane pase ou te di m yon bagay konsa? Non, m kwè nan sa m di a. M kwè nan sa m di a. M vin renmen l. Ou vin renmen l? Piblik lan fè m renmen l. Fè m renmen l. Men ane sa, depi lè l ap monte ou renmen l? M renmen l. Non, m te wè sa paske m te wè yo t ap met vokal. Ayayay, ou te anndan. M te nan studio. Ou wè bagay yo. Mesye, nou pa abitye petèt travay avèk Audio Institute. Nou konnen nou konn travay pa egzanp avèk lòt studio. Ane sa a nou travay nan yon lòt studio. Kòman nou wè pèfòmans lan an tèm de sa nou te konn bay avan avèk kounya nou travay avèk yon lòt, an ta di pwodiktè oubyen nou travay avèk yon lòt studio, kòman nou wè pèfòmans lan? Emerson, m pap ba w manti, e kòmsi se te yon delivrans. Se kòmsi se te yon tan ki t ap tann pou n te vin al travay avèk Audio Institute. Gon staff ki move, yon staff ki mandan raje, ki konn sa, ki konn sa ap fè a, Ti Boss, Asgard, Louis Gens, tout staff la nèt an jeneral. E Vladimix ki te DJ nou epi ki se enjenyè nou tou. Yeah. Pou mwen menm, e pou jan pwodui an sonnen nan zòrèy mwen, pou kòmsi, pou fasilite ke n genyen lè n ap travay anwo a, pou mwen menm, m santi l pi bon. Ou panse w ap kontinye avè avanti w la, nenpòt mizik, nenpòt pwodui n genyen, lòt bò a n ap fè l? Albòm nan e la l travay. E la albòm nan kòmanse travay. M ta pral rive sou sa, pandan ou rive sou li a. Sou konbyen mizik nou ye sou albòm nan? E nou travay anpil mizik, met la. Si staff la di li menm li santi l an mezi pou l vann 12 mizik, n ap foure men nou, nou pran 12. Chwazi 12 mizik, epi nou lage. Men si staff la di l ka pran pou 21, l ap jwenn 21. Yeah. Nan panye mizik la, n foure men ou pran. Yeah. Non, non, nou pa gen panye, non. Sa nou gen? Nou gen kontenè mizik. Asenal. Asenal mizik. Ok, mesye, m panse moun yo, kisa yo bezwen? Yo bezwen konnen kòman sa ye pou Atmen, kanaval nasyonal e 3 jou gra. Bon, kesyon sa m oze poze nou, men se ekip manadjment lan ki ta sipoze omwen konnen, paske lè w mizisyen, ou pa ka mizisyen an menm tan, w ap delivre, epi ou nan manadjment k ap jere tout bagay. Men m konnen manadjè a kase ti moso ba nou, pa rapò avèk diferan sponsò ke nou genyen, ke toutalè nou pral gen chans pou n salye yo. E kòman sa ye? Kòman demach yo kòmanse ye? Bò kote management lan. M kwè management lan pataje ti enfo avè nou, pataje enfo avè nou. Nou pa responsab pou n ta pale de sa non, men tankou talè a la, e menm avèk Mary John pandan nou avèk Don Babo a, nou resevwa lòd pou n fè konnen ke n ap la pou konbyen jou zantray? 4 jou. Ok. E ann tounen nan kanaval la. Nou 2 a mesye. Ki pati nou pi renmen nan kanaval la e ki pati si n t ap retire ladann nou t ap retire pati sa? Pati nou poko mete a. Ki pati poko mete? Pati nou poko mete a. Men ki pati nou pi renmen? Ann ale. Tout kanaval la. Tout kanaval la nèt. Nèt. Kanaval la ekri pa kiyès? Èske se tout ekip Atmen nan k met men k ekri l? Pa kiyès? On nèg Atmen. Oh, Atmen an jeneral. On nèg Atmen. E pa on grenn Atmen. Atmen, Atmen ki ekri l. Atmen ki ekri l. Tout kote m pase se sa mwen di. Kiyès ki ekri kanaval la? Atmen ki ekri kanaval la. Paske Mary Jane vin avèk on bagay, m vin avèk on bagay, Fred vin avèk on bagay, Gates vin avèk on bagay, Routy vin avèk on bagay, Pozikò vin avèk on bagay. Li pa gen mèt. Li pa gen mèt. Sa vle di se pou Atmen li ye, Atmen ki ekri l. Chak nèg vin avèk on feeling. M ka vin avèk youn la, Mary Jane di konsa, yo atis, sa pa gen pwoblèm non, but sa w panse si n chanje dèyè a tèl bagay, tèl bagay. Li menm tou li gen dwa vin avèk youn la, Fred di misye pase men ladan l, fè sa konsa pito, bagay tou baw. Kanaval ane sa a, m wè gen anpil nouvote ladan l. Lide sa yo vini kòman? Pa egzanp, m tande yon vyolon k ap plenyen ladan l. Monchè, nou gen yon maestro k p ap dòmi. Raple moun yo kiyès ki maestro du coup. Fred Sèvo Monte. Nou gon maestro ki kwè nan travay, ki kwè nan talan, ki kwè nan moun ki gen talan. E ki toujou bezwen inove tou, ki toujou bezwen fè yon bagay e ke moun poko fè. Poko fè. N ap pran, n ap pran yon gran egzanp, m ka repete aprè l. Nan tout gwoup, kòmsi n ka di rap nan stil nou an, nou se premye gwoup nan Jakmèl ki mete enstriman live wi. Yo mete tanbou live, gita live, tout bagay sa yo. Apre sa, lòt gwoup kopye l. Nou gen Vanessa Civil ki nan sen nou, k ap travay. Gon lòt non wi, Don Babo, ba l yon lòt non wi. Bagay sa, m pa vle tounen avè l, men Babo ba l yon lòt non. Nou pran Vanessa, nou di Vanessa. Nou pa di Vanessa, men sa pou fè. Men sa pou fè, Nou di Vanessa, kijan w t ap jwe sou sa? Ou gen konbyen tan w ap jwe nan lekòl mizik? Kijan w t ap jwe sou sa? Vanessa ba w hit. Nou gen yon saksofonis ki nan lekòl mizik lan tou. Nou pran misye, nou di, men kanaval la. Fè sa, fè sa. Men pati pa w la, fè sa w vle sou li. Ti Bas, ki jwe bas e ki jwe gita tou. E nou gen Nia ki mete vokal. Nou gen Wouligan ki ba nou anpil bakòp nan koral. Nou gen Brownie ki feat ansanm avè nou. Yeah. So, sa vle di, se yon kanaval ki moute an ekip. Ok. E nou satisfè de team nan? Travay la move, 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 move. Ok. E san oubliye Asgard gen anpil touch li tou sou Wi, paske tout lè kanaval la potko sòti, se ke Asgard li menm sanble pa t la. Li te an Azi. Li te an Azi. E misye vini. Ezi te an Azi. Ok, an nou pale, mesye, si nou gon on sponsor, oubyen plizyè sponsor. Ban m rale, ban m rale pou ou. Paske ou di on sponsor, ban m rale pou ou. M di, m korije, m di plizyè sponsor. Ke, ki sipòte Atmen, pa pandan kanaval, men ki sipòte l pandan tout ane a. Nou genyen plato a la, mesye, pou n pale ak sponsor yo, pou nou fidelize nou plis avèk sponsor yo. Ann ale. Nou ka di, bon, youn nan bagay ke mwen menm m ta renmen di sponsor Jakmèl yo, moun ki nan liy sponsor Jakmèl yo, sponsor se yon echanj de sèvis li ye. Se ou ban mwen, m ba ou. Ou ka ban m lajan, m ba w vizibilite oubyen m ba w pawòl. M ouvè pòt. M fè kliyantèl la mache. Nou gen sèt a 3 makèt ki son bout potorik sponsor k kanpe dèyè do nou. K ap bakòp nou. Bon, m byen kontan e nan e lakay li, e nan emisyon l n ap pale konsa. Nou gen Senatè Edo Zeni ki toujou ansanm avèk nou. Nou gen papa nou ki se Wenceslas Lambert avèk Senatè Joseph Lambert ki toujou, toujou ap bakòp. Nou gen sponsor nou ki se Ok Michelet, nou gen Mistè Bondil, nou gen Dormwater ki son sponsor k pa janm lage ak men. Mwen menm, wo, telefòn nan fèmen, sponsor pa nan tèt mwen non. Depi lè m fèk antre nan Atmen, Dormwater ap bakòp Atmen. So sa m respekte sa. Epi nou gen Fèm Agrikòl Lapòt, nou gen Asosyasyon RD Action k ap bakòp nou tou wi. Nou gen, oh yo, sponsor yo anpil nan tèt mwen, anpil nan tèt mwen. Depite Jackie Caroli, se sa, sa, sa. Wi, tout sa yo se sponsor k ap bakòp Atmen. So, m panse ke e san yo menm, a lèd de travay nou, san yo, Gen anpil bagay ke nou pa t ap rive fè. Paske pafwa nou bezwen push lan, pafwa lajan, pafwa se m ap bay sa, pafwa se konsèy lan, se sa ki enpòtan pou nou. E menm jan medya yo tou, se youn nan pi gwo sponsò ke nou gen. Medya yo, e blogè yo, so nou p ap sispann salye yo, nou p ap sispann big up radyo yo, paske san yo menm, m pa kwè kòmsi on sponsor t ap tande m pou l ta vin envesti. Yeah, se sa. An nou fè yon ti zen, paske ou konnen, nou toujou bezwen yon ti espas pou nou fè yon ti zen. Èske Atmen gen yon gwoup ke l ap bif, l ap bif avè l? Lè m di bif, mizikalman. Emerson, m te ka di wi, wi. M di wi, m di wi. Se, Jemel di wi, nou gon gwoup. Se sa, se sa. Men, rezon ki fè l konsa, se paske. Yeah, rezon ki fè l konsa, se paske si m fè sa, m fè telefòn sa, fò m fè yon lòt ki plis ke telefòn. Egzakteman. Sa vle di, nou toujou bezwen depase tèt nou ankò. Se tankou nou sot ba w ogmante le son, gad vibe kanaval la pou wè. Bon, sote l paske sa se yon bagay egzajere nèt. Apre kanaval la la, m pral ba w yon bagay ki depase ogmante le son. Kenpòt klasik, kenpòt stil mizik la ap ye a, fòk ou ka renmen l plis, fòk ou ka damou l plis. Donk si m nan bif avèk yon gwoup, m mèt rive konnen e Atmen ankò. Atmen nan bif ak Atmen. Ah wi, e paske se nou ki antre tèt nou ankò. Ok, an nou, mesye, tèm kanaval la ane a, se imaj Jakmèl se imaj pa m. M ap di, imaj Jakmèl se imaj Jakmèl. Imaj Jakmèl? Se imaj Jakmèl. Bon, se yon bèl tèm, Emerson, se yon bèl tèm, move, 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 paske m ap fè yon ti, yon brèf rapèl, lè m t ap viv ri Timas pou m di Bèlè, yo te konn di m nèg andeyò, men lè nèg yo resi konnen Jakmèl m sòti, tout nèg bezwen mennen m, pou m mennen yo Jakmèl. Yeah. E, paske mwen menm, kote m te ye a, nan blòk kote m te ye a, mwen te reprezante Jakmèl, paske m pa t nenpòt ki, m pa t nan zak ki t ap fèt, m pa t nan moun k ap joure granmoun yo, m pa t nan moun k ap fè dezòd lan. Lè yo di, waw, kòman sa, a nèg Jakmèl toujou nòmal, toujou poste, respekte moun. Enben, se sa l ye. Vin avèk nèg Jakmèl volo a, misye byen vin avè l. M pa tande. M pa tande, m pa tande l non. Li fè kanaval. Wi, m tande kanaval. Oh, anben, bon bagay. Bon bagay, monchè. Oh, anben, mwen menm avè w nou volo la. Dyaman. Yeah, nou depase lwa. Bon, wi, bèl, bèl, bèl tèm, bèl tèm. Tankou jan m renmen di l, si nou pran tèm sa, nou enkane l nan lespri nou, nou ka fè anpil bagay ansanm avè l. Lè n rive yon kote n ap yon modèl. Lè yon moun vini nan Jakmèl, l ap wè n se yon modèl. E m felisite moun ki vini avèk tèm sa a. Non, non, non. Il a tout dit. Ann fè yon ti pale de pwogramasyon Hatman pandan semèn sa a. Kisa l ye? Ki diferan afich nou genyen? Ki kote n ap jwe? M kwè n ap jwe, n ap jwe 14, n ap jwe 14, n ap jwe 14, n ap jwe Obèkay, n ap jwe 14 Obèkay. Apre sa, le 15, nou gen nenpòt 2 pwogram. Wi. Se pa 2? Non, yon sèl. Yon sèl ki konfime, lòt la te gen pou l konfime, bon, yo poko di anyen. N ap jwe nan Marina. Bèl bout pwogram. Bèl, bèl festival. Apre sa, nou pral jwe sou tab nou. Apre sa, nou pral jwe sou tab. Ou konnen lè milyonè ap trip. Nou pral jwe sou tab nou nan bal la. Nan bal la, nou pral jwe sou tab nou. So. Ou fin jwe la, ou pral jwe nan Nou, wi, nou pral jwe sou tab nou. Nou pral chanpay nou. Prepare demen nou. Epi, wi, epi gon pakèt lekòl ki tcheke tou. So, yo poko ban m dwa pou m di yo, paske kontra yo poko fini. E m panse osito ke yo te fini. Si yon moun ap bezwen Hatman jounen jodi a, ki kote l ka kontakte l, nan ki nimewo? Mezanmi, se manadjè Thomas, manadjè Thomas, epi ou mèt pase nan Young Boys lan, w ap jwenn manadjè Thomas. E se la pou le moman, epi ou ka ekri e sou tout kont nou yo tou, ni sou Instagram, ekri w ap jwenn moun ki pou reponn ou, Facebook, ekri, Twitter, whatever kote an, w ap make Hatman nan, w ap ekri, w ap jwenn moun reponn ou. Epi pa neglije ale sou YouTube, ale al abòne ansanm avèk chanèl Hatman nan, paske tout bagay k ap vini yo, w ap pami premye moun, wi, ki ap konnen yo. Si n ap mande moun yo pou yo rantre nan kanaval Jakmèl, moun etranje yo k ap vini, e si n ap gon konsèy n ap ba yo pandan peryòd kanaval la, se kisa l t ap ye? M panse Jakmèl nan kanaval toujou rete yon egzanp. Sa ou konn tande k pase lòt kote, ke nou menm nou pa ta renmen non, ki pou pase, yo pa janm pase Jakmèl. Sa a, Si yon moun vini avèk ide, vin fè sa k konn pase lòt kote yo nan Jakmèl, m garanti w. Se Philippe ap tou maske w. An la 7 kòd ankò y ap pran w. Yeah, so m panse komisarya tou prè a tou, y ap tou mete w reflechi ladan l. Y ap tou mete w reflechi ladan l. E m garanti w si w fè yon bagay nan Jakmèl ou pa pwale. Se pa boule yo pral boule w, se pa yon bagay mal y ap fè w. W ap santi w pa ale paske w ap santi w ke w fè yon krim ke w pa ta dwe fè nan yon vil ki pa gen jan de bagay sa yo. E sa fè whatever krim ki fèt nan vil Jakmèl, whatever bagay ki, yon ti lèse, yeah, yon ti lèse ale k fèt nan Jakmèl, y ap pran w e moun ki ta gen ide pou vin fè l lan oubyen moun Jakmèl ki ta gen ide, pitit Jakmèl ki ta gen ide fè l, espri a tou retire nan tèt ou paske w konnen w ap pini pèn ou. Anvan n ale, mesye, anvan n ale, an nou chante yon ti pati nan kanaval la, pati nou pi renmen an, ann ale non. Ebyen tout kanaval la nou chante tout. M pa bezwen chante tout, ban m yon pati. N ap chante tout. Tout kanaval la n ap chante tout, paske e tout nou renmen. E tout nou renmen. Mwen menm, ok, chante yon pati pou mwen. M pa mande w tout. Ban m yon pati. Ban m jis di w yon grenn bagay. Tout premye mo e pou ou Paf, nou pap janm bliye w. W ap ret nan mitan nou an espri e an verite. Ou vin tounen yon zetwal k ap klere nou san n pa sipliye w. Ou hot menn menm anba tè. Jistis, jistis ou merite. M renmen omaj sa a ke nou fè a Paf la. E sa pwouve ke kòd lonbrit nou te mare ansanm avèk misye. Se youn nan bagay ke nan kanaval la ke m renmen. M renmen anpil bagay nan kanaval la. E m renmen vyolon anpil, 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 anpil. Men sa, ou imajine w, gen moun depi yo mouri, yo bliye yo. Men nou menm nou jiskaprezan rete. Nou pap janm bliye misye. Mesye, se yon plezi pou m te genyen nou avèk nou sou plato a. M panse plezi a e pou. Pou le 16. Wi. Pou moun yo vini le 16 nan djaz yo. E Emerson, tankou jan m te di l, plezi a e pou nou pou l ye, paske san medya yo, p ap gen Atmen. Tout moun devan cha Atmen nan dimanch, vini an wouj e blan. Vin fè deboure, vin pran plezi w. Epi nou pral vin avèk yon feeling ke tout moun pral renmen wè, ki se Begonn ke w konn tiye mayigwen lakay ou avè l la, nou pral fè l bay on feeling, on dife ou pral gade k ap monte. Tout moun n ap met tèt begonn nou, pase brikè n met tèt begonn nou anlè, epi gade dife sa a. E nou k pou vin a dlo nou ankò pou etèn li, pa gen moun ki ka etèn dife sa a, Emerson. Dayè ou konnen, ou konn kapasite, ou konnen devouman nou, ou konn sa n pote. M sanble pa pale de tèt mwen ankò. M renmen pawòl sa, m renmen pawòl sa anpil, m renmen pawòl sa anpil. Antouka tout moun randevou devan cha 16 dimanch sa la, vin enjoy tout baz, tout moun an jeneral, si ou menm w ap sòti lòt kote nan lòt vil, vin enjoy Jakmèl, yo p ap di w lòt bann pou w al danse, yo p ap di w lòt djaz pou w al danse ke Atmen. Baw. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou. Nou te genyen ansanm avèk nou sou plato a Mary John avèk Djemel. Mesye yo mande tout fanatik Atmen le 16 mache an wouj e blan. Epi begonn yo nan men yo brikè pou n ale fè deboure. Deboure a, sa vle di ke se pa dife yo pral mete, men se yon animasyon, se yon anbyans yo pral mete. Se la nou mete yon fen. Mèsi a tout zanmi ki t ap gade nou sou paj Ivy Media ak Radyo Tele Sud Star. Kite m raple nou diferan aktivite k ap gen Jakmèl. E n ap genyen 14èm edisyon, 14èm edisyon kòktèl powetik ki ap fèt sou waf touristik la. Se ekip Èd e Aksyon an patenarya avèk Ministè de la Kilti k ap òganize l. Ane sa a se ochan pou maskarad tradisyonèl yo. N ap genyen tou le 15, menm le 15 la, n ap gen yon gwo festival k ap fèt nan Marina, kote ap gen Atmen, 45, ap gen Valmix, ap gen yon pakèt atis k ap prezan. Epi n ap genyen tou yon bèl bal ke Pran Plezi w Pwodiksyon ap òganize, ap gen New Look ki ap prezan. Epi, sponsò yo, tout moun konnen, se 7 a 3 Market, e Don Brother rantre nan lis la, e n ap genyen, e nou genyen Danmijann Kleren, mèsi a mesye sa yo ki fè nou konfyans, ki ba nou piblisite sa yo. E se la n ap mete fen. Mèsi a tout moun ki te branche nou. Jwaye kanaval.